pa ni yè, ni jodi. M ap mande mal ann Ayiti. Tout moun jije m se bandi. Men nou se pwòp pitit li. Le drapeau pour la patrie, ansanm nou dwe byen jere li. Se pa moman pou nou chire pit, pandan li menm l ape soufri. Pour le drapeau pour la patrie, ansanm nou dwe byen jere li. Se pa moman pou nou chire pit, pandan li menm l ape soufri. Salut jeune homme. Oh, bonsoir. Kòman w ye menm? Anfòm, anfòm. Wow, mizik sa w ap chante a mwen anfòm wi, kiyès ki chante l? Bon, se mizik mwen wi, byen antandi. Oh, men kouman fè m pa janm tande l sou mache a menm? Ah, ou konnen m pa jwenn moun pou ankadre m. Kyèt, se yon pwoblèm mwen gen avèk jèn ayisyen. Yo toujou ap di pa gen moun pou ankadre. Èske w te fè kontak a mwen? Hein? Ah, ou konn kijan peyi a ye fonksyone. E ban m di w bagay, kisa w fè menm? Kisa w fè? Bon, jis Mwen e sèl mizik la m fè, ètadi lè m vin la lè maten m poste m la, ètadi m jwe m ba nèg mwen yo plezi. Ban m bay sa nan men w, ou konprann? W ap fè sa w gen pou fè yo epi tout bagay ap mache byen, ok? Ok, mèsi, mèsi bòs mwen. Ebyen ok. M a rele w tande. Ou pa gen nimewo telefòn ou non? Non, m ap rele w. Se mwen ki di w m ap rele w. Fò w respekte m. Amen, ok, ok. Non, se mwen ki di w m ap rele w. Amen, bòs mwen. N a pale. Respekte wi. Ebyen ok. Kòm spaghetti a fèt vre Bondye. Ayayay atò m ka chante a gran vwa. Se pa ni yè ni jodi m ap tann yon ti kòk pou m spaghetti. Ayayay pèp la m bon m ap leve atè a atò. Gade kounya m fon m jwenn yon ti egare pou m al fè kòb sou li. Depi dat m ap travay di. M resi jwenn yon ti egare kounya. Mesye! Nan nou peyi. Hey! Se nan chèche pou chèche pou jwenn. Oh patwon kòman w ye menm? Patwon kòman w ye? M anfòm wi, m ka ede w? Mwen menm mwen se yon atizan, yon atis pent. E sa se èv mwen. Yo di nou ou fè anpil pou jèn. Ok patwon. Kounya ou wè bagay la trè senp. Talè nou reyinyon la, banm nimewo telefòn ou, map rele epi tout bagay kòrèk. Men patwon. Si l te ban nou paw la, li tap pi enpòtan. Tande, tande. Pito ta bann paw la patwon. Se mwen ki di map fèl pou nou, banm nimewo telefòn nou, epi tout bagay kòrèk. Ou gendwa pa gen tan, nou ka plis rele w patwon. Fè rapid, osinon. Si w rele nou, ou pa jwenn nou tou. Èske nou pa sou sa? Nou sou sa. Ebyen banm nimewo telefòn nou. Ebyen ok patwon, se 3 3 3, 3 3 3, 3 3. Mezanmi. Easy, easy patwon, easy. Atis easy. N ap ale wi. Patwon fò w pa bliye nou non. Pa bliye n patwon. Men jan w wè nèg sa a pale avè l la, èske w panse nèg sa a ap ede nou? Non monchè, fò nèg ou pa twò di sa di w se pa Bondye ki voye nèg la pou nou fout Wè nèg la vin menm nimewo li pa vle bay. Ah monchè, ou konnen gran boujwa pa t ap janm bay malere tankou nou nimewo, fò w pa konsa menm. Monchè antouka m pale avè w, m pa fè misye konfyans non mwen menm. Oh! Gade w la man. Hey! M te jwenn yon egare, kounya m jwenn 3 egare. Men, kijan m pral fè jere egare sa yo la? Paske m pako gen kòb nan men m. Oh! M konn kiyès m pral m pral tcheke. M pral tcheke patwon m e m konnen m ap fè kòb la sou egare yo. Salut patwon. Oh, bonsoir. Kòman w ye? Byen wi. Oh, patwon. Wè m vin kote w la, m gon bon afè pou ou. Wi. M sot koze avèk 3 bon atis. 3 bon atis. Ah monchè, lè m pale w de atis, gon ti gitaris li menm, ou wè l ap jwe, kòmsi se yon sinyòl k ap danse. E menm, gon ti pent menm, ou wè jan w chita la, jan w chita la, jan w ranje kò w la, l ap dekri w konsa. E gon ti dam li menm, gade, gade gade krizokal ki nan kou w. Se bagay atizana, bagay peyi w l ap mete nan kou w pou fè w pi bèl ke jan w ye a. Ou ap pale de Evan Derose, o Emile Michel, ou pa tap anyen devan yo, tèlman ou tap bèl. Tout bon. Wi, men m ap bezwen èd ou. Kijan m ap bezwen èd ou? Se ke yo ta renmen ke pou yo vin popilè. E m konnen se nan sa ke w ap travay. E m panse pandan ke w ap push yo, ou menm biznis ou ap grandi. Kounya la, m ap tann ou. Wi, ou konnen mwen renmen ankadre jèn peyi m. Vwala. Men donk, ki lòt opòtinite pou rankontre ak jèn Ah, ban m di w, tande, pou w rankontre ak jèn sa, li byen fasil. Se give, give, give. Donk, jan w pale la, ou vle m rankontre. Vwala. Ok. Donk, m ap siyen yon chèk ba ou. M panse wi. 35 000 dola pou ki? Oh, 35 000 dola pa twòp. Ban m di w, jèn sa yo, mwen di yo gen talan. Yo fò, 35 000 dola. Paske ban m di w, lè w fè yon kay, fò w byen fè sòl la wi. Pa egzanp, w ap fè yon kay pa sismik. Ok, ou byen fè sòl la pou lè ke ou pa frape ditou. Ok, 50 000. Vwala! M kwè l bon. Ok. Oh, mèsi anpil, patwon. Mèsi anpil. Ok. Ouh, 50 000 dola. Ey, mwen al achte machin. Bèl kay. Oh, bèl fanm. Mwen plezi. Ouh, mwen plezi. Monchè, wè sa m te di w lan, men. M te di w m pa kwè nan nèg sa, papa. Nèg sa, jan m te wè l te pale avè l nan, papa, misye pa te rele l vre non. Ah, fò w pa konsa. Kapab se twòp travay li genyen. Osinon tout rele nou pa jwenn nou. M di w bèl pawòl, wi. Oh, jèn atis. Jan misye te, oh, kòman ye la, frè pa m? Oh, ti madanm. Monchè, nou fèk ap panse avè w la, papa. Oh, ey! Ou byen di w menn. Nèg ka leve atè a. Trè byento, e mwen k pral fouch ou, konpè. Pale, pale, sa k tonbe menm? Yo, maten an pandan m chita nan baz la, anba. Yeah, yeah, yeah. Gon patnè k tcheke m, menn. Ah. Gon bagay, gon bagay. Non, gon bagay tonbe. Misye la gon pyès nan men m, menn. Ah, monchè, misye di l ap rele m. Bon, misye poko rele m toujou, men m pa konnen. A di, misye pase la, la gon 1000 goud nan men m. E la di l gon ti spageti a lòt bò a maten an. Monchè, pandan w vin sou pawòl sa, papa, nou menm tou, menn, nou kwaze yon sitwayen patnè ki di l ap ede n, ki di l prè pou l ede n, menn. Misye, ah, monchè, zewo! Oh, kote jenòm sa sòti? M pa konnen non. Kilè sa ap chanje? Nou gen talan, yo pase n nan betiz. Nou ka travay, yo pa ban n travay. Tout sa n ka fè de byen, yo di se tan n ap pèdi. Men, Oh, patwon. Ou konn patwon an? Kilè peyi nou ap ramase vrè vizaj li? Misye m t ap pale w la. Paske ka n grav anpil. Men, sa gen pou l chanje. Men patwon konnen pou te rele l patwon. Men, ki sitwayen sa? Kiyès mwen ye? Wi, kiyès ou ye? Ou ta renmen konn kiyès mwen ye? Wi, m ta renmen konn kiyès ou ye. Mwen se yon jèn atis ki konn enpòtans mwen nan sosyete a. Konn enpòtans? Men sa konn enpòtans yo ye, men afè m yo ye. Afè m Wi, m konn enpòtans mwen. Paske lontan ou te konn vin bò kote m pou di, monchè, m wè w gen anpil talan. E, wè, sa la di a pa, m ale. Men, se poutan se pòch ou ou te bezwen mete etaj sou li. Patwon! Sa p ap fèt ankò. Sa p ap fèt ankò. Ah, jan misye ap pale la, l sanble yon moun ki pran nan kou deja. Aha, yo toujou rele m moun fou. Men nèg sa yo m pran ba yo deja, m konn sa yo peze. Nèg sa yo p ap fè m mache ankò. Epoutan, yo, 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 ban m di w yon bagay men. Depi talè m parèt la, m ap di yon seri de bèl pawòl, an, sètadi yo touche m. M ka di w, jenòm Sowèk te pase talè a la. Misye kwaze m, li lage yon 1000 goud nan men m, bon m pa konnen. Awe! Nèg sa yo papa, yo pa panse pou jèn vre non, se pou pòch yo yo panse. Si ke li te ba w yon bagay li fè kè w kontan ebyen li pran w. Èv ou yo pase anba pye, yo pa panse pou ou vre. M reflechi, m kwè w gen rezon. E m gen yon kesyon. Kisa l ye? Poukisa? Poukisa? Wi, poukisa? Poukisa? Poukisa m nan yon peyi toujou santi m anba? Poukisa nou menm jèn atis nou yo, nèg gwo palto toujou vle fè n pase nan ba? Yo mache ak pen, yo pran zèv nou yo pou manba. Nou danse ibo, kongo, yanvalou. Lè n mande yo mizik, yo ban nou beat sanba. M reflechi, m p ap pran nan kou sa. M p ap pran nan kou sa. Nou se jèn, fò n sispann pran malonèt. Wi, sispann livre kè nou, sispann kwè nan bèl vès, bèl vizaj k ap ranje nou palo pou vann nou pou plen pòch yo. Nou p ap mache ankò, nou konn respè nou. Nou p ap mache ankò, nou pa maryonèt. Ann leve kanpe. Poukisa Se nou menm ki toujou ap soufri, andire yon pwoblèm ki pap janm fini. Nan mitan n gen yon pakèt bandi, yo di y ap ede n, se pòch yo y ap chache. Yo pran n pou ti chen ke y ape trennen. Sa e chèf ou te gentan al devlope sou yo. Pafwa, nou konn pa gen anyen, menm yon adoken. Tout enspirasyon n se chagren. Kounye a m konprann. Yo panse nou te kannannan. Yo panse lespri n te mare nan lyann. Men kounye a, nou gen konprann. Se pou sa, nou menm, Jaden, Jeunes Artistes Réunis pour le Développement Intégral de la Zone di nou bouke! Ola! Nou bouke mache san destinasyon. Yo se malfini anndan men ap vini sou nou an pousen. Yo se dyab! Y ap manje nan tife, men yo vle fè n kwè yo tou sen. Yo pi mal ke Bonapat, men pou yo bon sou nou, yo vini an tousen. Fò n di ase! Ase! Nou pap pran nan sa yo ankò. N ap sispann fè vyolans pandan ke nèg sa yo ki fè n anpil mal, n ap kite yo, Bondye ap fè n jwenn jistis. M ap di n pa fè vyolans sou yo, men avèk mizik sa a, n ap mande yo pou yo korije. Pou le drapeau, pou la patri, ansanm nou dwe byen jere li. Se pa moman pou nou chire pit, pandan nou menm n ape soufri. Pou le drapeau, pou la patri, ansanm nou dwe byen jere li. Se pa moman pou nou chire pit, pandan li menm l ape soufri. Si nou vle pou n chanje peyi nou an konsyans. Si nou vle pou n vanse fè l avanse konsyans. Si nou vle pou n chanje peyi nou an konsyans. Konsyans. Si nou vle pou n chanje peyi nou an konsyans. Si nou vle pou n vanse fè l avanse konsyans. Si nou vle pou n chanje peyi nou an konsyans. E peyi m pa gen pwoblèm prezidan vre. Peyi m pa gen pwoblèm gouvènman vre. Ayiti pa gen pwoblèm palman vre. Se antant avèk linyon nou manke. Peyi m pa gen pwoblèm prezidan vre. Peyi m pa gen pwoblèm gouvènman vre. Ayiti pa gen pwoblèm palman vre. Se antant avèk linyon nou manke. Konsyans. Si nou vle pou n chanje peyi nou an konsyans. Si nou vle li vanse fè l avanse konsyans. Si nou vle pou n chanje peyi nou an konsyans. Konsyans. Si nou vle pou n chanje peyi nou an konsyans. Si nou vle li vanse fè l avanse konsyans. Si nou vle pou n chanje peyi nou an konsyans. Pou le drapo, pou la patri, ansanm nou dwe byen jere li. Se pa moman pou nou chire pit, pandan li menm l ape soufri. Pou le drapo, pou la patri, ansanm nou dwe byen jere li. Se pa moman pou nou chire pit, pandan li menm l ape soufri. Que ou. Applaudissez encore plus fort, s'il vous plaît. Très bien. Jusqu'à présent, c'est très chaud. Nous allons vous présenter ces personnes et aussi leur personnage. Martin coordonnateur de Jeunes Artistes Réunis pour le Développement Intégral de la Nation. Mon nom d'artiste est Richard Jackson. Mwen se Naïs Berlon, non d'atis mwen se Mwen se Calix Henriquet. Noël Joseph Elie e non d'atis mwen se Alex. Mwen Raymond Tamara, non d'atis mwen se Jean Manuel, non d'atis mwen se Easy, trè fasil.